Bonjou, bonswa pou moun k ap gade m jodi a. Non pa m se Suzette. Nou konnen n ap, jodi a, nou pral prepare yon pra blan m pral fè jodi a. Men pra blan. M deja triye l deja, anvan w lave e triye pra. Kounye a, kisa m pral fè? M pral lave pra. M pral lave pra, m mete nan dife. Kisa m fè? Kounye a, m lave pra. Men m deja triye l deja. Ou konnen anba l pa gen tè non. W ap pran l, ou fè konsa. Si anba l gon ti tè, l ap rete nan bòl la. Ok. Kòm kisa w fè? Ou mete dlo ladan l. Ou mete dlo. Lè fini, ou pran ti lay avèk powo. M te lave deja. Ou lage ladan l. Kisa w fè? Ou pran ti lwil blan. E pa lwil doliv non. Yon lwil, lwil vegetable. Ou lage ladan l. Se pa anpil. That's it. Kisa w fè? Lè w fin pran dlo, ou mete po w bouyi. Se yon pra blan nou pral fè. Ou mete po w bouyi. Kounya lè pra fin bouyi, kisa pou fè pandan l ap bouyi? Ou kite l fon bouyi, ou pa plen l dlo non. Lè fin apre sa, ou lè w wè l kòmanse desann, ou mete dlo frèt ladan l, ou desann li. Pandan l ap bouyi a, kounya ou mete dlo frèt ladan l, ou desann li. Kounya mete pra bouyi. Men pra m mete bouyi ladan l. Ok. Bouyi. M te di lè pra ap bouyi, pou mete dlo ladan l pou ka desann pra, paske pra anlè, kounya pra ap bouyi, kounya m ap mete dlo frèt ladan l pou desann pra pou l ka bouyi. Ou wè, pra desann. Sa w wè, pra desann kounya. Ou wè ou pa wè pra ankò anlè, li desann. Ou wè jan l t ap bouyi, kounya m desann pra, ou mete dlo ladan l pou li ka desann. Ok. Men pra, m te moutre nou kijan pou m te met pra nan dife, kounye a m pral blende pra. Men ni pra gentan fè inèdtan bouyi. Ou konnen fò nou kite l byen lage, se sòs pwa pral fè. Gen moun lè fè sòs pwa, way, yo pile pra. Gen moun ki pi renmen pile pra. Gen moun yo gon moulen, ti moulen, ou konnen ti moulen yo konn sèvi Ayiti a. Yo di w yo moulen l, yo pi renmen sòs pwa konsa. Men nou menm nou pa gen moulen an, m pa gen moulen, se blendè m gen, m pa ka pile, twòp tan pou m pile. M gen blendè, m pral pase nan blendè a, e kay vwazen, yo pa nan blende, yo pa nan moulen, yo pa fè anyen, just kite pra bouyi, byen kite pra lage, lè fini, ou gen dwa fè l konsa tou si w pa vle ou vle tout grenn nan pran w. Ou kite l bouyi, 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 kounya l vin tounen sòs. Lè fini, kounya gon espesyal epis, on season, ou mete ladan l, ou fri lay, konsa m ap di w wi, ou fri lay avèk piman vèt, lay, piman vèt, zonyon, sa se kay vwazen wi, lè fini ou fri l avèk lwil doliv. Lè w ap fè pra, se pa pra blan non, pra nwa, lè w ap fè l, ou vle fè l konsa, ou fri lay, zonyon, avèk green pepper, piman vèt, piman mi dous, dous, piman dous, ou fri, ou mete grès la byen cho, kite grès la byen cho, lè fini ou mete lay la ladan l, lay la byen jòn, byen jòn, lè fini ou mete zonyon an, ou mete piman vèt dou a ladan l, lè fini ou brase l, men gon espesyal season pou sa, ou brase l ladan l, lè fini ou vide l nan pra nwa, ou menm si w vle fè l tou, ou gen dwa fè l konsa wi, jan ayisyen konn fè sote pra. E pa pra blan non apa. Pra nwa. Si w vle fè l nan pra koulè tou lòt pra wouj yo ou vle fè l that's it. Men pra blan an se yon lòt espesyal li ye. Lè w ap fè pra blan an, m gitan mete ti lay bouyi ladan l, m gitan mete kisa k ladan l la. Powo m mete bouyi, m mete yon ti lwil ladan l. Kounya lè w fin fè pra blan ou fin blende po w, ou koule l, kisa w fè? Ou pa mete anyen ladan l, sèl ou mete ti bè ladan l, ou mete yon ti bè, yon ti sèl ladan l. Pa mete magi, pa mete prav, pa mete lòt anyen, paske se yon pra blan, ou pral fè bezwen pra pou senp. Kounya pandan pra fin bouyi, pra fin kwit, ou pran piman vèt pike, lè fini ou mete ti jiwòf yo, pike ti jiwòf yo ladan l, ou lage ladan l. Pa mete, si w vle ou menm ou vle fè afè w on lòt de se jan. Mwen menm se konsa m renmen fè l pra m. M just fè l pou pra ka rete yon pra blan. M pa bezwen epis ladan l, m pa bezwen magi pou magi fè chanje koulè. M ap fè l san magi, san anyen ladan l. Senpleman yon ti bè, yon ti sèl m pral met ladan l. Lè l kwit, m pike yon jiwòf met nan ti bagay, nan piman m lage ladan l. Men pra blan, sa w wè. Ou pa ka nan pèdi tan mete pakèt bagay nan sa. Pa mete okenn anyen ladan l. Senpleman kite l bouyi. That's it. Gen moun ki renmen grenn pra, gen moun ki pa renmen grenn pra. Men, ok, nou pral blende pra. Èske ou byen ranje pafwa? Ann ale la. Konnya, men pra. Pra gentan fin kwit, sa w wè, men li. Waw! Bon sòs pwa, sa w wè. O, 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 ou wè jan pra blan? Ou wè? Ou wè jan pra blan, men ni. Ou wè? Kisa m fè? M gon piman vèt, men ni. M gentan desann dife a, wi. Men ni, m gon piman vèt. M pran ti jiwòf. Ou wè? M pike ladan l. Ou pa ka lage tout bagay ladan l. Ou wè? M pike ti piman vèt ladan l. Ou wè? Konnya ti lè piman pral soti ladan l ak tout jiwòf yo, men ni. M lave l, m mete ladan l. M gentan wè pwa a gentan kwit, men ni, m lage ladan l. So, konnya m pral ban l on ti kal sèl tou piti. Men ni, m mete yon ti sèl. Men ni. Kisa w wè? Bon pra. Waw! Silvouplè, pataje pra pou mwen. Si n ap fè yon pra blan, m gentan montre nou. Pa mete epis ladan l, pa mete magi, pa mete anyen ladan l. Just fè pra simple. Men ni. Men ni, pra fini. Mèsi, pa bliye pataje pra pou mwen. Si w bezwen pra nwa, di m kòman w fè pra nwa, m pral montre w pra nwa. Pra pento ankò, menm jan. Pra kongo, menm bagay la. M pral montre nou jan nou fè l. Ok, mèsi bokou. Pa bliye pataje pou mwen. Mèsi.